Misye genlè pa fè mizik ankò non. Misye fè yon mizik m te tèlman renmen menn. De ki atis w ap pale? Kale West wi. Zan. Yo jwè, ou pa remake chajè m nan mwen menn. M pa konnen, ou pa gade nan salon an? Ba non, mwen tèt fè mal k ap kraze m. Kote w te ye? Kòman fèt la te fini? Kote w te ye? Monchè m al nan fèt, ou pa wè m fanm ki pi anfòm an nan ki ta bout pantalon blan, ou pa wè l Panch. Ou gwo timoun ou travèse lari pou kont ou, ou pa ka di ou pa konprann ti sa Panch. Nèg yo jilèt, nèg yo jilèt, nèg yo jilèt, nèg yo jilèt. Ah mesye, ou wè mond lan, mwen m ap konvèti. Paske jan mond sa vire a, m p ap kapab ladann mesye. Ou wè m pa ret nan fèt la menm. Yo, ou wè fanm ki t anfòm anndan avèk bout pantalon blan k t ap vi. Manzè on gason manzè ye menn. Manzè on gason manzè, yo gad on mod mesye, manzè on gason, sa vle di pou moun depanse tout kòb sa nan kòw, ou fè mouda w, ou retire pati devan w. Oh! Panch, panch. Fon ti pa. Fon ti vit lejèman, lejèman. Ok, pa ke parèt, pa ke parèt wi. Ou kochi, ou kochi, ou kochi. Tèt la. Monchè lanmèd kaka kenbe m. Sa w gen la? Kaka kenbe m. Ah monchè, on sispèk w ap chache. Lanmèd, lanmèd monchè. On sispèk w ap chache ou fè sa. Ah, ou pa bgy monchè, pa bgy. E kounya mwen m pa gen zanmi. M te gentan konnen m pa gen zanmi. M pa t gentan konnen m pa gen zanmi. Imajine nou, pou m nan yon machin, m fon kalite pete konsa mwen ka pran sant li pou kont mwen. E kot zanmi m yo, kot zanmi m yo. M fon pete konsa mwen ka pran sant li pou kont mwen. Sant kaka a manke touye m. E m ta pral fè yon paspò la gèlè. Ak kòb m t ap fè paspò an gèlè m pral fè ak de nesans mwen la. Li tou, li pa di orijinal li ye. M gèlè ap oblije kòb paspò a m ap oblije pran fè yo mete viza sou ak de nesans mwen an pou mwen paske pou m pa fè twòp depans. Vin achte! Vin achte! E ou k ap vann la? Wi, se mwen k ap vann la wi. Konbyen ti machin sa? Machin sa? 550. 550. E sa? Sa koute 1 milyon 600. 1 milyon 600. E blan sa? Mwen pa konn pa mande ki ane, ki anyen. Sèlman konsa. Konbyen blan sa? Sa koute 700 mil. 700 mil. E jòn sa? Jòn nan? 400 et mil. Met de nan sachè mwen. Panch. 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 Woy! Ah, ou wè kijan w sote? Se konsa lè w ap antre nan chanm mwen, konsa m sote tou lè w ap antre nan chanm mwen san frape. Où est-ce que tu es maintenant? Actuellement, à ce moment. Men Panch di si m ka pale franse avè l. Ou ka pale franse avè m, pa bije. Panch ou prè? Ou ka pale franse avè m, pa bije. Panch ou pale franse, Panch. Panch ou ap pale de la marron, Panch ou fè m. Ou ka pale franse avè m. Panch, ou prè? Ann ale non, sa w fè? Panch, comment tu t'appelles? Je m'appelle Panch. Ah, misye gen rezon. Hey, hey, hey! Sa gen? Oh! Sa gen? Ah, ou dekontwole vre. Poukisa? Ah, ben la sa yo di m nan e vre. Sa vle di, vire, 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 vire. Sa gen? Konsa w ap sòti? Oh, oh, m pa ka pran lari konsa? Sa Lè moun legliz yo wè w, kòman yo pral gade m dimanch la? Oh, oh, m ap viv pou yo. Sa gen la? Sa gen w pale konsa? Non monchè, jwèt w ap fè nan la, gad anndan w ye la w ap vire. Cheri, tenis ou te bezwen achte a, ou t achte l deja? A kisa m, a kisa m achte l la? Èske w t achte l? Bon, bon, kòman m fè achte l? Kenbe sa nan men w. Men. Ou pa t bezwen lòt bagay toujou? Wi. Men, al nan studio, peye tèt ou. Ok, Tande papi? Cheri. Tande cheri? Monte pantalon, tande baby, pou l ka pi ba. Ya, cheri. Ok, baby. Se pa sèl ou k pou pran figi. Monte l, monte l, baby, monte l. M ap monte l, cheri. Wi, gon bann nèg ki pa gon goud tou nan lari a. Wi, gon bann nèg ki pa gon goud tou k ap gad madanm mwen. Ok, cheri. Pa rete non.